Hey! M fèk leve la, m pral pataje youn nan sekrè m yo avè w. Kisa m fè chak jou pou m ret an sante, pou m toujou jwenn fòs pou m travay di, epi pou m jwenn tan, enèji pou m fè videyo, pou m panse pou m fè videyo, pou m pote pou ou chak jou, paske m ap fè 20 videyo chak mwa. Pou m fè 20 videyo chak mwa, kote m jwenn fòs sa a? Se paske m manje 12 plat salad chak maten. 12 asyèt salad. Ou pa kwè m? M pral manje 12 asyèt salad devan w kounye a la nan 5 segond. Men salad la. Ou wè sa a? Sa k gen nan sa a, chak kou w pran yon bouchon nan sa, li egal egzakteman avèk sa 12 asyèt salad ka pote pou ou. Alò, ou panse m ta pral chita manje 12 asyèt salad? Men salad mwen. Men. Sa a yo frè m nan. Men mèvèy yo. Sa k ladan yo a egal avèk 12 asyèt salad. Chak ou pran yon bouchon. Avan w bwè l, sèl sa w konnen. Medam, nou konn bagay sa. Shake well before using. Shake well before using. Nou abitye a bagay sa, pa vre? Medam ka ti granmoun yo. Men. Tankou s on ji. Ay. Epi w santi se tankou yon kouran k antre anndan w. Se kòmsi w stat. Mesye yo, n ap konprann mwen. L ap bon pou nou. Madanm nou pa menm tande sa m ap pale avè nou an. L ap bon pou nou. Nou konn de kisa m ap pale. Bann lespri koridò, m p ap pale avè nou. Ou konprann? L ap bon pou ou. 12 asyèt salad ki la a. Chak kou w pran yon bouchon nan sa a. Lè m achte sa, li fè m yon mwa. M fè yon mwa ap manje 12 asyèt salad chak maten. Inbox mwen. Oubyen rele m. Oubyen ekri m.